An verite, pito ou tonbe sou yon moun ki gen respè pou ou, men ki rayi w, ki pa gen okenn lanmou pou ou, ki rayi w, men ki gen respè pou ou. Ok? Bonjou bonswa byenvini sou chanèl sa, yon chanèl ki la pou l ede w avanse, enfòme w sou la teknoloji, lantreprenerya, laktyalite e dekouvèt. Jodi a nou gen chans prezante yon kout videyo de Mesye Smoy Noisy ki se aktè, ekriven e jounalis. Nan yon kout kozri ke l te gen avèk des jeunes Gonaïviens, li konseye yo le respect d'abord, le respect d'abord mezanmi. N ap envite w gade videyo a de kòmansman a la fen e n ap envite w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Lè w bezwen mezire lanmou veritableman, a ki mezi ou konn mezire li? Kijan w si e sèten ke se lanmou? Ok. Dabò nou genyen jès yo, kòman moun nan trete moun kòmsi kòman w santi w lè bò kote moun sa a. Se pa kòmsi bèl jès avèk lamen, se pa pafwa gen jès ke nou wè avèk zye nou. Bon, nou ka gen yon moun nou konnen k ap panse pou nou si n pa rantre kòmsi moun sa a li santi l gon pwoblèm. K ap rele nou konsa, kote w ye, fò w rantre, bagay kòmsi gon moun ki enkyete l pou nou. Moun sa a, ou pa bezwen bay kèl pwoblèm paske moun sa a, si moun nan pa t bezwen vre, l pa kyè, l deyò, l deyò. Men kanmenm, w ap wè moun nan kòmsi l toujou bezwen prezans ou bò kote l. Bon. Dakò, Bea, mèsi. Men mentnan, mwen pral di nou, une chose est certaine, sèl grenn fason nou ka mezire lanmou, si se li vrèman, se kisa? Se respè. Si pa gen lanmou. On lòt kote ankò, respè a konn gen ipokrizi ladan l. Moun nan ka chèche kòmsi fè yon bagay li ba ou l, ou menm si je klè a wè sa l ba ou a se bagay fose. Men si ou menm ou se moun tout bon ou wè sa moun nan ba ou a, ou gen ase kòmsi kapasite pou detekte sa l ba ou a, si se yon vrè respè oubyen yon fo respè. Donk, mwen menm m chwazi lanmou. Paske lanmou, tout baz tout bagay nèt se lanmou. Bea, nou pa anfas ou Bea, nou pa anfas ou, nou akote w okontrè, nou akote w. Men m pral di nou, pa gen okenn lòt mezi, se menm jan avèk yon santimèt, si w bezwen mezire yon tab, se pa yon santimèt, si w bezwen konn ki lè l ye, se pran yon mont, ok, si w bezwen konn ki tanperati w genyen, pran yon tèmomèt, ok, ebyen lanmou se menm bagay la tou, si w bezwen konnen si yon moun renmen w, Se gade ki kantite respè ke l gen pou ou. Si ou bezwen konnen si w renmen yon moun tou ou menm, gade ki kantite respè ke w gen pou li. E an verite, an verite, an verite, twa fwa, je ne veux pas parler comme le Christ, mais je veux parler dans le langage la plus logique qui soit. An verite, pito ou tonbe sou yon moun ki gen respè pou ou, men ki rayi w, ki pa gen okenn lanmou pou ou, ki rayi w, men ki gen respè pou ou. Ok? E jodi an, se pa lanmou n ap mande pou Ayisyen, se pa lanmou n ap mande ant Ayisyen, men n ap mande respè. Paske lè gen respè, menm si pa t gen lanmou avan, petèt ke lanmou an ka fini pa rive, paske w ap fini pa dekouvri. Paske, gade tout moun sa yo ki la, RBA. Gade mesye yo pa egzanp. Chèche yonn, chèche yonn ou pi renmen nan, nan, nan. Non, men pa kòman m ap fè konnen gen youn m renmen pandan m wè yo an la, non, men se pa lojik. Non, m kwè nan, ah! Ou bezwen renmen tout. Non, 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 non. Kote m ye a, e pa la m ye, e pa la w ye avèk mwen ditou, ditou. Ditou. Ok. Pafè. Donk nou wè Bea gen ti pwoblèm la koulye a. Men konbyen nan yo respekte la Bea? Non, men se yo tout nèt. Enben vwala. Donk mentnan, respekte tout moun nan posib. Men renmen tout moun nan p ap janm posib. Pa gen okenn fason nou ka renmen tout moun lè nou rive yon kote ki chaje avèk moun. E petèt menm ke moun nou kwè nou te pi renmen an, sa ki te pi atire atansyon nou an, wa! Sa byen kanpe wi, sa w panse man? Epi demen maten se premye moun ou pral bay kalòt la, premye moun ki pral ba w kalòt la. Tandike si nou respekte yonn lòt, relasyon nou ap chita sou yon bagay solid. Ok? Donk mèsi Bea e bòn fèt nan non Artino Group. Nou te kontan gen w avèk nou. Mèsi. Donk, Nou pral pase mikwofòn nan paske nou pa ka kenbe l pandan lontan, twò lontan. Gen John Ferdinand k ap tann, donk nou pral pase l mikwofòn nan, epi apre sa n ap retounen pou kesyon ak repons. Mèsi. John, w ap pran la? W ap pran la oubyen w ap vin devan?